Hello mes amours, kòman nou ye, kòman nou ye, èske nou anfòm? Eda antre nan kay la jodi avèk yon lòt videyo pou nou, kote m pral fè nou tande Dante ki vin bay opinyon l sou ti wounou wounou ki genyen antre Blondedy e Ralph ke tout moun ap pale de li, yo poko ka konprann èske se vre ou èske se pa vre, paske jan Ralph ap pale tankou l gon pwoblèm avèk Blondedy. Jis avan m kòmanse, m ap pran ti tan m kapab salye tout abone m yo an jeneral, m renmen nou anpil, anpil mes amours. Kontinye fè travay lan, kontinye abone avèk chanèl la, kontinye mennen yon zanmi, yon fanmi vin antre nan fanmi an, nou pap regrèt, nou konn sa l ye deja, Eda renmen nou anpil, anpil mes amours. Se pou nou an travay, se nou pou toujou ankouraje m, pou m kapab toujou motive, pou m toujou pote bagay pou nou. Si w se yon moun ki fenk antre nan fanmi an, mwen di w byenveni paske ou lakay ou, si w toujou ap gade m poko abone, m ap mande w fè sa kounya paske ou pap regrèt. Klike sou bouton wouj lan pou w abone, klike sou klòch la pou resevwa tout videyo. Tchaw, a la prochèn, bizou, m renmen nou anpil, bye. Ann pale klè se pa zen, men ann nou pale klèman. Èske nou pa wè gon jalouzi? Èske nou pa wè gon jalouzi? Èske nou pa wè son jalouzi k ap devlope? Èske nou pa wè ke lòm nan pa ta janm renmen kote li a pou gon lòt moun ki menm tou pre l? Èske nou pa wè son jalouzi k ap fèt? Èske n pa wè son moun ki bezwen tout pou kont li? Èske n pa wè se jis se jis paske gen de moun k ap fè l a tout kè epi gen de moun k ap fè l pou lajan ki fache? Ban m bon kout kleren. Paske sa k rive la l klè, m pral ban nou yon bagay ki klèman. Klè. Klè, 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 klè. Ralph fè yon live. Ralph parèt nan sans ke gen moun ki ofri pwomosyon. It's bullshit. Pa gon moun ki ofri Ralph pwomosyon. Bullshit. Pa gon moun ki ofri Ralph pwomosyon. Pa e yonn nan moun sa yo pa t ap janm pran pwomosyon nan men Ralph. Bullshit. Yonn nan yo pa t ap janm. Petèt m ka retire Nerline ki te ka. Men Shell Creole pa t ap janm bay Ralph pwomosyon. Florence pa t ap janm bay Ralph pwomosyon. Jamè! Pwen blenk. Ralph parèt avèk yo ofri l 8500 dola, se yon fason ke pou l ka pwouve nou si l pa jwenn, si yo pa peye l, l ap pran 8500 dola. Pwen blenk. Shell Creole pa t ap janm bay Ralph pwomosyon. Florence pa t ap janm bay Ralph pwomosyon. E, sa fè lontan m ap di sa. Gon bagay Florence fè, mwen m son nèg konsa m ye, m ap pale klè, paske m pa gen rezon pou m ap bay manti. Mwen nan biznis Etchen la depi 2011. Mwen jwenn papa m ladan, m jwenn kouzen m ladan, m jwenn tonton m ladan, m jwenn lòt moun nan biznis Etchen. Premye jenerasyon Gabèl se nou, Bèl Djaz se nou. So, nou fè anpil ti bagay nan Etchen la, 5 etwal se te nou, m pa byen di nou Djouvanso se te nou, nou fè anpil ti bagay nan Etchen la. M konn Etchen la byen. Florence fon kou la. Se pa dwa m pou m ta pale de li, men m pral ban nou l klè. Paske mwen gen dè e dè fowòm tankou Aton Alèz, Insiders, GK, Konpa Evens, Guy Wewe ke m ladan. Ou wè kou Florence fè a? Se yon gwo kou li ye. Florence fon jan, li retire tèt li nan mache Facebook lan, kote fòk moun ap denigre moun pou yo pale de tèt de yon lòt moun, fòk moun ap joure moun pou yo pale de lòt moun, li retire tèt li nan mache Facebook lan, li mete tèt li nan yon lòt endistri kote yon moun jis ap pwomote l. Menm si nèg la al pran Dadou idyo sa se yon idyo, men l mete retire tèt li nan mache Facebook lan. Facebook, believe me, Florence pap tounen anndan mache Facebook sa ankò. M pa prete sou sa. Ralph fon kou, Ralph fon kou kote li di ke moun ofri l 8500 dola, it's bullshit. Pa gon moun ki ofri Ralph kòb vre. Pa gon moun ki ofri Ralph kòb vre. E m believe ke, wè lè Pè Jojo te fèk parèt, wè lè Pè Jojo te fèk, Blondedy te fèk bay Pè Jojo pwomosyon, Bien sûr Blondedy, tu savais bien ke sa te deranje anpil moun. Pou ki rezon? Sa Ilann pran anba bouch Pè Jojo se pa pale, mwen m pat pran paske alepòk li te zanmi m. Ilande pran pil bagay anba bouch pè Jojo san konte yon pakèt lòt moun. Byen si moun sa yo ap sezi lè yo vin tande se Blondedy ki bay pè Jojo pwomosyon. Ki bay Blondedy pwomosyon e nenpòt ki jan. Ralph Douce pat gen menm si Nerline te ofri w pwomo, menm si Shell Creole te ofri w pwomo, menm si Florence te ofri w pwomo, ou pat gen dwa janm afiche yo san w pa pale a Blondedy, si se yon kòb ou te bezwen pito te jis rele Blondedy ou pale avè l. Dè ke w afiche yo se yon free pwomosyon li ye. Dè ke w afiche yo fè live w ap pale de yo, sa vle di yon jou kon jounen jodi a ou ka avè yo. Fè pwomosyon pou yo pa vle di w trayi Blondedy. Kòm like I said again, mwen m pa on haters, men w tante nan koulangèt manman yo, jounen jodi a si yo fè sanwont yo anba live la bagay ki gade yo, mwen m pa on haters. Fò w di wè mwen menm m pa t ap janm ka tchoul. Fò w di wè mwen menm m pa t ap janm ka reta moun, m pa t ap janm ka tchoul nan vi m. Paske m renmen lajan, m gon bèl machin anba bounda m, fò m travay pou m peye l. E m pa gon sèl, m gen 2, padon. Gen youn se yon kado, gen youn se bil li ye. So, lò ke jounen jodi a la, ou kanpe, ou envite moun sa yo nan platfòm ou. Sa vle di si yon jou yo vini a 8500 dola avè w, w ap pran l. Blondine se yon moun ki twò nayiv. Nan lavi fò w asepte pèdi. Nan lavi gen de bagay fò w asepte pèdi l pou w wè kote l prale. Pase zanmi k renmen w vrèman l pa renmen w pou lajan, zanmi k apresye w vrèman. Zanmi k apresye w vrèman, li pa apresye w pou lajan. Zanmi ki vle kanpe avè w vrèman, li p ap kanpe avè w pou lajan. M dakò ke pwomosyon vle wè a lajan. Fè dezèdtan, twazèdtan dèyè yon kamera ap radote, di kaka, antre nan lavi moun, minimize moun, sa gen rapò avèk lajan. Paske pa gen yonn nan nou la nan pwomotè Facebook yo ki ka kanpe fè yon emisyon pou n pale de mizik, pou n pale de la, pou n pale de yon atis san ke nou pa minimize yon lòt atis. Bon dayè tou, kisa nou konn de mizik? Lè yo pale de mizik, lè m pral pale de pwen nwa, pwen sesi, pwen sela, fa dyèz, fa minè, flat seven, nou pa konn anyen de bagay sa yo. Twa ka pwomotè Facebook pa konn anyen nan afè mizik. Nou pat mizisyen, nou pat konn tande mizik lakay nou, pat gen radyo. So, gen yon nivo ke w gen karaktè, ou gen dinite, gen de kaka w pap fè. Lè w te konn pou yon moun, bon wè mwen menm, m pap ban nou manti, m te nan plas Pè Jojo, m pa tap janm pran pwomosyon nan men Blondedy. Non monchè, fou. M ta nan plas Pè Jojo. M pa t ap janm pran pwomosyon nan men Blondedy. M pa t ap janm pran okenn pwomosyon ki gen rapò a Blondedy. Gen de nivo w fin denigre yon moun. Gen de nivo w fin denigre yon moun. Gen de nivo w fin desann yon moun. Lajan moun sa pa gen dwa ap antre nan bouch mwen. Manje lakay moun sa pa gen dwa ap antre nan bouch mwen. Lajan moun sa pa gen dwa ap ban m manje. Klè. Dinite karaktè a se ou k pou bay tèt ou l pa gen moun ki pral ba ou l. E respè pa kalori, depi w pèdi l ou pèdi l nèt. Depi w pèdi l ou pèdi l nèt. Gen de nivo ou fin denigre yon moun, ou fin pale kaka de moun nan, lajan moun sa pa gen dwa peye bil telefòn ou. Gen de nivo ou fin desann yon moun, menm si w ta rive lopital, se moun sa ki ta nès ou, se pou di w non w pap pran medikaman nan men moun sa. Pase moun Facebook pwouve ke lajan pa fè santiman. Nou pwouve sa. Nou pwouve pa gen anyen n pap fè pou lajan. Men nou bliye gon bagay ki rele dinite. Kote karaktè dòm nou? Kote karaktè dòm nou? Jounen jodi a la, lè nou kanpe yè swa, lè nou kanpe yè swa mwen pou n asiste live la, mwen m te anba live la, m konnen, gon jan w gade live la, pa menm konn si w anba l menm. Paske gen moun ki tag mwen, m fè kòmsi m pa wè tag yo, paske m pa vle moun wè m anba live la, paske m te yon ti jan wont. M te yon ti jan wont pou ki rezon? Paske yon gason rete yon gason. Lòm nan rete lòm but yon gason rete yon gason. Gen de bagay gason pa foure tèt yo ladan. Ok. Paske gen djòb nan lari a. Gen McDonald's, gen Uber, gen Uber Eats, gen DoorDash, ou ka fè kenpòt nan yo. Rechèch la, li 100 fre, li fè m chòv. So, jounen jodi a la, Jounen jodi a la Blondedy Ferdinand map pale avèw trè klè. Klèman. Blondedy Ferdinand. Map adrese m avèw cheri a. Ou wè mwen menm? M pap janm gen avèw. Kenpòt jan ou kenpòt sa w fè a m pap janm gen avèw. Whatever sa w fè a map toujou kanpe. E dayè se yon moun ou touye map plede pou ou. Men, cheri a, haters yo, se yo menm ki ou menm. Nedèz yo se yo menm ki lavi w, se yo Blondedy. San Nedèz yo pa gen Blondedy Ferdinand. Kadadik fake Nedèz, kadadik real Nedèz. E kijan w pral fè konn fake yo? Èske w pale a tout? Èske moun ki anba fo paj yo se fake yo ye? Non. Èske ou ka konn fake Nedèz yo? Èske ou ka kontwole ki moun ki fake? Èske ou ka kontwole ki moun ki real? Non. Èske ou ka kontwole sa? Ou pap janm konn kiyès ki fake, kiyès ki real. Se Nedèz yo Blondedy. San Blondedy pa gen Nedèz yo. Si pa gen Nedèz, pa gen Blondedy, pwen blek. Mwen m twouve bagay la klèman son jalouzi. Son jalouzi ki genyen antre. M ap vini wi. Pou m bay bagay la clean. Pou m bay bagay la klè. Si m ap mete nan mitan, m ap mete Ralph nan mitan, Pè Jojo a goch, Joama a dwat. Son jalouzi ke Ralph gen ni pou Joama, ni pou Pè Jojo. M pa bezwen konn si se 1000 dola w peye Pè Jojo, si se 900, si se 800 dola. M pa bezwen konn konbyen kòb Joama fè avè Blondedy, mwen m pa fè yon goud a Blondedy. Zèl mwen a vid, m pa gen cash app. Zèl mwen a vid, m pa fè kòb. Facebook pa ban m kòb. M poko manje yon goud pou Blondedy. M ta anvi manje yon ti kòb tou, pou m pètèt lèzòm ta rayi m. M ta anvi manje yon ti kòb tou, pètèt lèzòm ta rayi m. M ta anvi manje yon ti kòb pou Blondedy tou. Blondedy fè m manje yon ti kòb pou ou, pètèt lèzòm ta rayi m. Ralph gon jalouzi. But Wiser, kote Wiser antre a, Wiser pa t gen dwa antre la. Paske Wiser t ap fè bèl travay lontan. Ou wè m te fout ou deyò nan Aton Alèz poutèt bagay Facebook m mete w deyò nan Aton Alèz. M p ap tounen, m anvi tounen nan Aton Alèz wi Wiser. But fò w kite ti bagay Facebook sa. Ay. Klèman, gon jalouzi fò Ralph genyen ni pou Pè Jojo, ni pou Blondedy. M pa konnen si se konnen l konnen kòman ke. M pa konnen se konnen l konnen konbyen kòb Blondedy depanse nan Pè Jojo. M pa konnen se konnen l konnen konbyen kòb Blondedy depanse nan Joama. M pa konnen se konnen l konnen konbyen kòb Blondedy bay Wiser, lajan yo deranje l. Li panse ke si l te la pou kont pa l, se li ki t ap resevwa tout kòb sa yo. Pwoblèm mwen gen a Ralph pa pwoblèm Blondedy, m gen pwoblèm pèsonèl mwen a Ralph. E pwoblèm sa p ap janm fini. Pwoblèm Pè Jojo m gen a Pè Jojo, m gen pwoblèm pèsonèl mwen a Pè Jojo. M pa gen pwoblèm pè Blondedy a Pè Jojo. E pwoblèm pa m a Pè Jojo p ap janm fini. E menm jan m gen pwoblèm avèk Wayzè paske Wayzè t ap pale kaka de djaz mwen. M gen pwoblèm pa m avèk Wayzè, men m pa gen pwoblèm pou Blondedy avèk Wayzè. M gen pwoblèm pèsonèl mwen avè yo. E m se sèl nèg, depi wè m gen pwoblèm avè w, m gen pwoblèm avè w pou lavi. Depi wè nou nan bif, nan bif pou lavi, konsa tou lè m renmen w, m renmen w pou lavi tou. Men depi m kanpe kont ou, pa gen anyen k pral fè m renmen w. Ou wè mwen menm? Menm yon fanm mwen te konn deal avè l, m kite w. Ou te mèt vin fanm ki gen plis kòb nan mond lan m pa bezwen w. Menm yon fanm mwen te konn deal avè w depi se mwen ki kite w, m kite w pou maledve, pou bouzen ou sa whatever sa l te ye a, ou te mèt vin pi gwo fanm ki gen plis kòb nan mond lan m pa bezwen w. Pase sa a m genyen l. M gen karaktè. M gen dinite. M pa kite moun ranse avè m 2 fwa. Ou te mèt se fanm ki pi dous nan mond lan. Depi wè m kite w, m kite w nèt. Klèman timoun, Nègès yo, mwen nou konnen mwen m pa gen cho e m pa gen foli fè cho tou paske depi w nan fè cho, ou pral nan resevwa pwomosyon, talè ou pral nan oblije nan zen pou pwomote moun nan. Okenn fòm, okenn fason ke Mesye Ralph pa t gen dwa afiche, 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 afiche pwomosyon moun sa yo sou paj li. Nan okenn fòm. Kanmenm se yon fri pwomosyon li ye. Ou bay moun yon fri pwomosyon ke w pale de yo. E jan w pale de Blondedy se sè w, se fanmi w, se boul grenn ou. Se sè w, se si, se sela w, se boul grenn ou pou tout lavi. So m believe ke gen de bagay ki te ka diskite a de. Gen de bagay menm lè yon moun te vin ofri w 100 000 dola, fò w ta rele Blondedy pou di, ah, sa w panse, sa w panse, sa w panse. Si kòb la ka manje a de, l ka manje a de. Gen de kòb ki mele bounda w. Si Nerline pa di ba w 8000 dola, mwen Blondedy ap toujou di w pran l. Nan mwen yo kòb la, ke tenten. Ki moun ki pa konn Nerline son flè sezon li ye. Jodi a l gen dwa ba w kòb demen si li menm li menm k al joure ankò. Demen si li k al joure ankò. Tout moun konn kiyès ki Nerline. Byen si Chè Kreyòl te ka ba w kòb ou manje l epi demen si se li k al joure ankò ki mele bounda w. Lajan w ap fè. Men, sou fòm ou parèt la, ou parèt tankou se ou menm k al mande yo. Ou parèt sou fòm kòmsi se ou menm k al mande yo, se ou k al pote tèt ou ba yo pou ofri pòt pou fè pwomosyon pou yo. M p ap rele moun ti grangou, m p ap rele moun ti visye paske nan Amerika lajan se li k fè tout bagay. Bil machin nan lajan, bil kay, manje, tout bagay se lajan. Si moun nan yon kote l p ap fè kòb, li jwenn yon kote l ka fè kòb, se ale al fè kòb la. Paske pa gen djòb volontè nan Amerika. 100 ke moun nan pa gen bil li l ap peye. Se bagay nou ka wè 3 ka pwomotè Facebook. Pwomosyon pa fèt 100 lajan, maketin se lajan. Pa gen yon djaz la ka pèmèt li mande m pou m pwomote l nan Boston la pou l pa ban m kòb mwen. Klass ban m kòb mwen, Vibe ban m kòb mwen. Kreyòl la ban m kòb mwen. A plizyè fwa m al Ayiti la m pa konn pri tikè m. A plizyè fwa m desann Ayiti la m pa konn pri tikè. Vibe peye tikè mwen, Klass peye tikè mwen, Kreyòl la peye tikè mwen, m pa konn pri tikè. Men m sipoze al Pari 8 oktòb, m pa konn pri tikè Pari an. Djaz la peye pri tikè an.